fwa yon moun sipoze di moun nan eskize. Yo, M ap fè w peye, w ap peye sa w fè a, tande. M ap peye, kisa m fè? Sa w fè a, w ap peye l. Bon, ben, misye rekonèt mwen, kisa m fè w? Sa w fè w ap peye l. Yo, kite. Ou pa konn ou fè a madanm ou talè. Oh. Yo, yo di misye sa l fè a, l ap peye l epi l ap avanse. Kisa sa menm? M pa wè règ mwen, sa vle di m ansent. M santi w ap pase m nan kaka la, patnè. Oh, ou pa sipoze di sa non, Zo. Oh, ou gon aksyon w fè? Èske ou gon aksyon w fè? Ou gon aksyon w fè? Ya, kisa w vle di m la? Kisa w vle di m? Vant mwen e pou li. Ey, ou fin ak gwòs pwa MK ou vin di pitit nan vant ou e pou mwen. Pa fè m bagay konsa. E mwen ta MK? Bon biga. Ou konn sa k pase? Pa, pa, chèche papa pitit ou tande, ou vin fè m bege a, chèche papa pitit ou a. Yon ti patnè nwa ou di? Non, m di yon ti patnè wouj, li gen menm koulè, li gen yon bèl ti koulè misye genyen. Menm koulè avè m bagay sa yo. Avèk frè m misye ye wi. Frè w? Wi, mwen se gran frè wi. Sa w vin fè la? Sa w fout vin fè la m mande w, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? M pa fout di w m gen madanm. Fout ou deyò. Ey, ey, ey. E pa ansyen fanm Marco ye? Non, m pa madan MK. Ou pa madanm li ankò, men ansyen fanm nou ye. Mwen menm depi se moun ki annafè avèk AMK, moun sa yo m pa vle wè yo. Menm senkyèm jenerasyon misye p ap gen bon jan devan m. Franchman. Ban m di w. Cheri, ou konnen ke, pou jan ke m renmen w, m panse ke m gen bagay m sipoze eksplike w trè byen. Kisa l ye konsa, bebe? M pa konprann ou, w ap vin montre m bouda w. Sa m pèdi ladan? M ka wè nan dèyè kè a, m te gen madanm mwen, sa fè m konprann. Bon, ou pa konn koupe m tou? Oh oh. Ou konn koupe m tou? Hein? Reveye, tande, m wè w nan rèv. M pa vle fi sa la. Wap chache yon granmoun met nan kay la. Wi ou non? Oh, enben e fanm ou ye nan, enben, ey, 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 ey! Tripotay, sa w tap fè la? Sa w te vin fè wap fè la? Sa w te vin kanpe fè la? E pa kanpe, afè m ta pral regle. Afè w te vin regle? Sa w ta pral fè la? Sa w ta pral regle la? Dlo m ta pral bwè. Dlo w ta pral bwè ki bò? Nan frijidè a. Nan frijidè a, kiyès ki ba w dwa nan frijidè a? E pa nan kay la m. Ey, e sèvant ou e dèyè w rete? Se dèyè a pa gen dlo pou bwè? Dèyè a se yon kwizin li ye, madam. Ebyen ok, mwen wè w tande. Se tripotay ou vin fè isi a. Wè sa w pase a? Si w ta ouvè dan w pale, deyò. Ok? Èske w ok? Hum! Fèzè. Freo, ou pa janm pap fè jalouzi. E pa jalouzi bee, fok mwen pwotejew, se sè mwen ye ok. E pa jalou m jalou, mwen jis vle pwotejew pou anyen mal pa rivew ok. An pasan freo, wap dwa rekonèt li paske li tou prè lakay lan la. Bon, son plezi li te ye pou mwen bee pou m ta rekonèt li men m pa kwè map kapab non cheri paske ou konnen. Poukisa freo, ann ale, ann al rekonèt li jodi a. Non, m vle rekonèt li tou, men lòt machin mwen an frape. Bòs lan te gentan ekri m la, di m l ap ban mwen aprè midi an la. Talè la nèg yo pral fèmen. Men w ap gentan 2 Non cheri, fò m pran machin nan jodi an. Jodi an se samdi l ye, demen dimanch lan nèg yo p ap ouvri, fò m gentan al pran machin nan. Ok? M panse ke yon pwochèn fwa m a wè l. Sa w panse? Pa fache non sista. Enben sa n ap fè? N ap tou ale kòm m te di mennaj ou a nan 15 minit. Ebyen freo m pral chanje m pou m ka ale, n ap sòti ansanm, sa w panse? Non pa enkyete w non cheri, ou mèt chanje w mwen m ap tou pwofite ale ok. Ou gentan ale la? Ya fò m ale cheri, pa gen tan ankò sista. Humm tèt chaje. E pa jalouzi m ap fè non cheri. Ebyen mwen met an devan. Ou sa pwoteje w ok bby. Non ou mèt enjoy wi, just chanje rad sou ou m prale ok bby. Ebyen ok, pran swen tèt ou. Fò w renmen m anpil ok. M renmen w tou freo. Pran swen tèt ou ok. Dakò. Freo, kilè n ap wè ankò? Ah n ap pale sista, m ap rele w. Dakò. Malgre m ap eksplike freo bagay la, kè m sote wi mezanmi, piga MK fè m wont non. Mezanmi m pral ale deja. Humm m espere l pa fè m wont. Se nèg yo voye m fri wi la. Bon, lè w t ap pede bagay, bon, m wè l diferan la, so. Nèg sa yo genlè pa mal vre non. Ebyen, m ap sèvi a nèg yo sèlman. Chaje. Nèg yo byen, nèg yo byen voye m fri la e. Oh. Sista m rele m ankò. Sista cheri. Ah, talè a m avè w baby w ap mande m èske m anfòm. M anfòm cheri, sa t gen la? Ya, m poze. M sot pran machin nan la, nan garaj lan. Sa w gen la menm? Fiyansaj? Ou pral fiyanse a misye? Ki kaka sa w ap pale m la? Bon, ban m di w. Te kwè se gason ki konn mande fanm fiyansaj pou yo fiyanse avè w? M pa konprann ou menm. Epi ban m di w lòt bagay ankò. M poko menm rekonèt misye, m pa konn kiyès li pou di m ou pral fiyanse avè l? Non, sa m pap dakò, m pap pran nan men w. Non, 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 ou rive twò lwen. Mwen di w non, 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 ou rive twò lwen, m pap pran sa nan men w. Ou gon nèg, m pa menm rekonèt nèg la menm kounya pou rele m pou di m ou pral fiyanse ansanm avèk nèg la. Kounya se ou t ap mande nèg la fiyansaj ankò. Non, sa m pap pran nan men w sista. Ou konnen m renmen w anpil ok, men ou depase. Non m pap pran nan men w. Non. En en, m pap ka pran nan men w non. M renmen w se vre men m pap pran nan men w, ou pa ka ap di m pou w ap mande gason pou fiyanse avè l. Epi m pa menm konn nèg la menm. E mwen t pou di w ak kiyès pou fiyanse, e mwen t nan lari an. M konnen m pa ka fè chwa pou ou, se vre. Men, e mwen t konn vibe la, e mwen t konn sa yon nèg ka fè deyò a. Enben de tout fason, dja, pa gen pwoblèm. Men mwen m poko asepte mwen menm. Ok? Ya, n a pale. Non, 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 ou mèt ale, ou mèt ale, n a pale, n a pale. Ou gentan nève m la kounya. Ya, n a pale. Ki tenten sa manzè fè m la menn? Sa l ap di m la, li pral fiyanse? Ou pral fiyanse nèg m poko menm konnen menm mwen menm ki gran frè w? M pa menm konn nèg la menm. Kounya ou fèk soti nan yon relasyon, sot pase mizè nan yon relasyon, pèd anmède maten midi e swa. Kounya ou pran yon lòt nèg la, m menm pa menm konnen ou pral fiyanse avè l. Mwen menm sa, m pa kwè m ap pran nan men manzè non. Non m p ap pran. Pandansetan tou, bon, de tout fason, ok. M ap gentan konn nèg la avan fiyansaj lan fèt. M ap gade pou m wè paske moun nan gen vi l, m gen vi pa m. Bon, l pa ka di m kiyès pou m pran. Dayè zafè l tou, si l al pran yon nèg la t ap fè l pase mizè ankò. Maten mwen pase kote, mwen wè bebe a sou mwen. Ou kwè kot tifi sa te vin mande m li ale? M pa kwè. Paske si e ta vre mwen sa m te kwè ke m te di tifi sa, se pa vre l ap vin avè m. E pa la. Antouka, m ap fè 5 minit la pou m wè si l p ap vini. Epi tifi sa genlè konnen m pa vin pran nèg sa li sou fè m lan fason. Non non li poko konn tout sa. Genlè kote tifi a. Sa k ap fèt la? Mwen la wi. Sa w gen pou w fè konsa? M pa gen anyen non, mwen leve la m ap chèche w pou m pale ansanm avè w, mwen m pa wè w. M te bezwen pou m pale ansanm avè w, m ap chèche w nan medikal an la ou gentan pati. Pa di m e kot tifi a w t ale la non. Non, okontrè m byen bezwen pale avè w la twòp. Ou konnen m toujou disponib pou ou. Bon, ou konnen AMK e zanmi m, se yon nèg m te apresye anpil. Se youn nan rezon ki fè w la. Ou konprann? Men depi lè w t ap vin la, m te gentan di w m p ap ka pran depo lontan nan kay la. Poko, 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 poko. Non, ou mèt tande sa m ap di w la. Poko, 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 kite m pale. M pa konprann ou. Sa vle di, depi lè m konnen m vin la, ou pa janm p ap pale pou w ap site non AMK? Ban m di w yon bagay. AMK e zanmi m li te ye. Non, men poukisa w ap site non bagay le pase ou oblije vin mete yo la kounya la? Enben se akoz de AMK ki fè w la. Ou pa t ap janm ka la. Kòman akoz de AMK ki fè m la? Ou konprann? Kòm mwen menm mwen te gentan pale avè w deja, m te di w se yon mwa m t ap ka kite w fè anndan kay la. Ok? Ou gentan sou 2 mwa la. Kèlkeswa fason an, fòk ou sòti. E fòk ou fè l jodi an menm. Ke? M te avize w deja. Ok? Kote w prale? Ban m di w yon bagay. Wè la, m pako abitye avèk fi lakay mwen. Ok? Sa k pase? Non, m pa chwazi viv avèk fanm. Men pa gen kote m ale non. Non, ou oblije ale. Anvan w te pran m sou plas la, m te byen di w wi, m te di w konsa, akondisyon m pral lakay ou an, ou te di m konsa w ap peye, lè w te di m w ap peye kay pou mwen an, m te di w si w peye kay la e lè l bout sa m pral fè? Pa gen pwoblèm, m ap peye 3 mwa kay pou ou. Ok, lè 3 mwa fini. M p ap fè yon pa, m p ap fè yon pa, pa prale. Epi si w kapab w a mete m deyò. pou ou. Anndan kay pa m nan? Wi. E nan peyi etranje ou ye la wi. La e mwen k peye li, kontra kay la e sou non m li ye. Mwen m pap fè yon pa la. Ou serye? Wi m serye, ou pap fè yon pa la, m pap fè yon pa la. Non, si se sa w di depi jodi a menm m prale. Non men w ap sòti, w ap pran malèt w ap sòti. Ok. M pa prale. Bon m pa gen kote. Kòman fè w pa prale a? M pa gen kote Mèt kay sa a. M pa prale oh oh. Kay ou li ye? M pa bezwen konnen non mwen. Enben men non. Tou pran kle an non. Oh. Kay mwen pou mwen, mwen di w ap sòti, ou di m w ap sòti. E poutèt a m fèmen kle kay ou pou ou. Machè m te pran w pou yon mwa. Ou sou 2 mwa kounya ok. W ap kite kay la ban mwen, w ap ban m kay mwen ok. E Men kote m prale? Kote m prale? Sa m konnen. Ou pa M wè ou kanpe sou lòt bit kòmsi ou vin nan kay sa kòmsi ou konnen se ou menm k ap tou chèf kay la kòmsi se madanm ou w ap ye nan kay sa. M wè sou sa w kanpe mwen m pa sou sa. M pap pran rès a MK ou menm. Hey m poko janm sezi konsa. Apa granmoun nan manke tiye ti gason an. Hey MK tranble. Menm mwen menm m sezi wi mezanmi. Bon kote l jwenn zam sa. Hey jan m panse m pral kale tèt li a genlè m pap kapab konsa non. Paske lepè a gen zam menn. Lepè a gon jan grenn boudal nan figi ti gason di fèl fè spò tou. M ta rele l wi. Si m al rele MK la li pap pale avè m paske m panse l ka fache toujou. Bon m ba l yon ti tan toujou. E m renmen l fò m avè l. Bon m pa t ap tann moun. Ah wap kraze pòt la ki moun? M ka ede w demwazèl? Pè Emil pa la? Sa w fè Pè Emil? Nan savann lakay ou antre la ou nèk antre san w pa salye a. Ou prale? Bon m pase m pral kot Pè Emil. Ou pral kot Pè Emil? Wi m pral kot Pè Emil, sak genyen? An, Pè Emil te di m li pral pran yon sèvant. Ou pa mal non. Sèvant? Wi. Sa vle di pa di m, ou menm tou Pè Emil ap drive w, jèn tifi tankou w. Retire l nan bouch ou, m pa konprann ou. E ou menm ki antanke sèvant Pè Emil, Pè Emil ap drive l. Pa janm di sa w di ankò tande demwazèl. Avan m fè w sòti la. Sòti nan ki kay? Pa janm di sa w di ankò. Sa e kay pa m li ye tande. Kay pa w! Kay pa m, sa e pwopriyete pa m li ye tande. Ou pat konn sa? Mande Pè Emil pou wè. Mèt kay toujou gen kle wi. M ka kite kle m nan kay, m pa konprann sa w di a. Paske m konnen Pè Emil la, m pa ko konprann sa w ap di m nan. Poko, on sèvant ou ye pou frekan konsa. Sèvant, pa di sa ankò. Ou wè nan twazyèm fwa w di m sa, m ap retire l nan bèk ou an kalòt. Sèvant!